Mes chers amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient. Aprèmidi a, se yon reyèl plezi pou nou kapab montre w kòman ke jenès Assemblée de Dieu Centre de la Prière ap vizite Botanik, ap mache, ap an plezi nan tèt ansanm, nan yon reyinyon fratènèl, epi n ap viv ansanm. Ke lanmou Bondye ap anvayi anndan nou, ke gras Bondye ap anvayi anndan jenès la. Se trè bèl. E m nan konseye pou chak jenès, chak jèn gason, chak jèn fi, e eseye mete tèt ou ansanm pou kapab mennen yon avni meyè demen. Ke Bondye beni nou, jenès nou yo, ke Bondye beni nou. E chak moun ki va tande, ki va wè, ki va kontwole jan y ap òganize yo la, y ap òganize yo. Se vrèman, se vrèman y ap òganize yo. Prezidan jenès la ansanm avèk yo, y ap òganize yo. Se trè bèl bagay. Mwen menm kòm pastè, mwen ansanm avèk yo. Mwen ansanm avèk yo. M pa lage yo pou kò yo. Yo la. Mwen la ansanm avèk yo. M ap vizite yo. E m gen kontwòl yo. Ya. Pase dèyè. Pase dèyè. Gen lòt. Pase dèyè al fè videyo. Sa se favè, sa se youn nan pi gwo favè Bondye fè nou. Sa se youn nan pi gwo favè Bondye fè nou. Sa se youn nan pi gwo, gwo, gwo favè Bondye fè nou. Nou kapab reyini an foul e an jenès. Sa vle di sa se premye ti sòti, byenke nou, yo pa reyini anpil jodi a, men yo te vizite, yo te pran desizyon pou yo te kapab vizite Botanik. La, kote nou ye la, se an Repiblik Dominiken. Kote ke w ap gade vis prezidan an, prezidan an, yo la, y ap bay kontwòl. E w ap gade nou. Sa se trè bèl, sa se trè bèl. Aranje nou, aranje nou, aranje nou, aranje nou. E m santi ke Bondye ap pase ansanm avèk yo. Pa gen dan griyen nan sa. Pa gen tan, pa gen dan griyen nan sa. E toutalè nou pral montre w kote ke nou pral lapriyè anndan. Amèn. Amèn. M ap pran tout zòn nan, m ap fè kamera zòn nan pou kapab wè. Yon bèl bagay, yon seri de bèl kote, anpil frechè, anpil frechè, anpil frechè, anpil frechè, bon bagay nèt. Epi gazon an w ap wè. Bon bagay, bon bagay, anpil frechè, anpil, anpil frechè. Sa vle di w ap wè gen kèk zanmi etranje ki kouche atè a, ki pran plezi yo, ki vin pase jounen anba pye bwa yo. Anpil frechè, anpil frechè, anpil bèl bagay. Anpil bèl bagay.